Kwè atis la ta fè nou sa vre? Ou kwè atis la ta kite wout beton an li ta pran wout tè a vrèman vre? Byenvini sou chanèl pa w la ki se Jackson Reaction TV. Jodi a nou pote yon videyo pou ou kote nou pral pale w de dosye Macdy Harmonik lan k ap fè yon pakèt pale anpil sou entènèt la la. Ou kapab wè l sou TikTok, sou Instagram, sou Facebook, tout kote w vire se Macdy Harmonik. Enèji, enèji, Desalin Klorez, Kankannen Jezi, La Vyèj Mari. Ke l te fin monte nan yon live pasa pasa pou l te fè konnen ke li son vrè fanatik pasa pasa, li kouri pasa pasa pou batay ke l ap mennen an, nou tout konnen pasa pasa son nèg ki pa vle tande pale de moun k ap kite wout beton an, k ap pran wout tè pou yo, san m pa bezwen site non yo, ebyen. Touye l! Touye l! Touye l! Touye l! Touye l! Touye l! Ebyen, Macdy Harmonik te deside monte nan yon live pasa pasa pou l te ka kouri pasa pasa, pou l te ka fè l konnen ke l son vrè fanatik li. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Iya, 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 bwa nan kou koko. Mwen menm fò m di, sa gen la, pase pas, son onè papa. Son onè, son onè, son onè. Mwen renmen travay w ap fè a. Poukisa? Mete jenès la nan liy nan, nan bon liy nan. Ok? Bon bagay. M te just vle w konnen ke mwen menm son gwo fanatik ou k la. Ok? Desalin Klere. Bwa nan tou koko, Desalin Klere. Aprè Macdy Harmonik te fin moute nan live pasa pasa pou l te ka kouri bra nan tou, nou tout konn kisa l te di, ebyen Macdy te deside monte nan yon live Masigwèl kote li ta pral mande kominote Masigwèl la padon paske l te monte nan live pasa pasa. Ann tande Macdy ki t ap mande mesye dam yo padon. Se pa mal m janm vle pou pèsonn vrèman vre. Voye kado sou atis la wi. Lè m gade, m pa banm kado, m pa vle kado. Paske m ankò. Non, son kado ye pou kominote a, fò voye kado sou. Nan sa m fè a. So, paske ou gen dwa t ap fè yon blag epi ou pa ta, ou pa ta, ou pa ta tann ou ta pral blese m. Nou tande mizik mwen, nou tande album mwen, bagay sa yo. Nou pa sèlman tande, nou sipòte w, nou fè videyo, nou fè challenge, n al nan bal ou, n al gade w. E sa w pa konnen an Macdy, sa w wè yo la pi plis ke sa w pa wè. Sa w pa wè yo pi plis. So, guys, eskize mwen, donk m espere ke n ap konprann mwen, epi that's it. M fèmen paj sa nèt. Ok, guys. Ebyen ok. Ebyen ok. Anko. Wi. Macdy, anpil respè, anpil lanmou. Dakò, antouka respè. Talè, talè, ti kolonn, ban m yon chans, ban m yon chans. Kite, kite solèy leve pale ansanm avèk atis la, M te vrèman vekse, paske mwen m se yon granmoun mwen ye. Daprè ou menm, èske se yon lòd yo pase Macdy Harmonik pou l vin mande moun sa yo padon oubyen se li menm ki chwazi vin mande padon? Jiskaprezan kesyon sa poko gen repons. Èske Macdy Harmonik te sipoze vin mande mesye dam sa yo padon? Paske l te patisipe nan yon live pasa pasa? Jiskaprezan kesyon sa poko gen repons. Ebyen, pandan dosye a ap fè pil pale anpil sou entènèt la, gon pakèt atis ki kòmanse reyaji sou sa k ap pale a. Nou genyen Bob Caro ki te moute sou Twitter ki te fè tweet sa bagay konsa. Depi w gen yon grenn bag karo fèv, fò w pridan nan sa w ap di ak sa w ap fè sou rezo sa. Mwen menm, yon sèl moun mwen pè vre sou rezo a se Demidye a. Apre sa, tout kò 1000 nanm sa yo al anba moun pèdi sa yo pap janm sou moun. Sa se reyaksyon Bob Kayou sou menm dosye pasa pasa a. E nou genyen Fantom tou ki reyaji. Nou genyen Breaks ki reyaji tou. E nou gen plizyè lòt atis ki reyaji. M ap vin avèk reyaksyon Fantom nan pou ou, avèk tout reyaksyon Breaks la nan yon lòt videyo. Alò wa kite kòmantè pa w pou di m kisa w panse. Èske Macdy Harmonik te sipoze vin mande mesye dam sa yo padon pou kalib atis Macdy Harmonik ye a? Èske l te sipoze vin mande moun sa yo padon? Se vre m konnen kominote sa fò. Yo gen anpil fòs. Men la a, si ke ou moute nan yon live, ou pa joure moun, ou pa di moun anyen, sof ke ou kore yon moun k ap fè yon travay. So m pa wè poukisa w vin mande padon. Si se pa yon lòd yo pase w, si w pa fè pati de mouvman an tou, m pa wè poukisa w vin mande padon. Alò a kite kòmantè pa w pou di èske Macdy Harmonik te sipoze vin mande nèg yo padon, mesye dam yo padon, oubyen Macdy Harmonik fè pati de nèg k ap fè wout tè a tou. Si sa posib, kite kòmantè pa w anba videyo.